Se avèk anpil tristès ke m kanpe dèyè kamera sa a pou m swete fanmiy Nègès Da kouraj. Malgre ak tout detounman sa a, ak tout kou di sa a pou Ayiti, yon jèn talan konsa, nou pèdi l. Nègès Da, que la terre lui soit légère. Pou sa k fè m plezi, la, jodi a, m fè omaj sa a. M fyè mwen ak pitit gason m, nou chita pou n fè omaj pou Nègès Da. E li menm, se li k mande m ki di, nou pa ka pa fè yon omaj pou Nègès Da, paske Nègès Da se te yon talan peyi a, se te avni peyi a. Nègès Da se yon vedèt kilti peyi a. Ebyen jodi a m fyè pou m fè omaj sa a pou Nègès Da, nan memwa tout bèl travay Nègès Da t ap fèt nan kominote a. M swete fanmiy lan kouraj. M swete l fòs kenbe pou yo voye Nègès Da ale. Jodi a kapab se tou pa Nègès Da, demen ka se tou pa yon lòt. Gason, si w pap di yon bagay pou fanmiy Nègès Da ki pèdi Nègès Da jodi a, pou Ayiti ki pèdi Nègès Da, di m sa w ap di. M swete fanmiy Nègès Da kouraj pou yo voye Nègès Da ale a bon kouraj. M ap mande fanmiy Nègès Da fòs. Ok. Ou mande kouraj pou Nègès Da. Ou mande kouraj pou fanmiy lan, pou yo voye Nègès Da ale. Ebyen, omaj sa, nou fè l pou Nègès Da, nan memwa tout sa l te fè nan kominote ayisyen an. Nou ka pa gen yon lòt bagay nou ka fè, pase nou menm, nou se jèn, nou se talan peyi a tou. Jodi a, li ka tou pa Nègès Da, demen se va tou pa nou, pase lanmò se yon chemen.